poste sou Instagram mwen. Ale, ale, ale. Kiyès yo manyen? Hey, hey! Pral gen zen. Banm popcorn. Hey! Banm tande ankò. Kisa? Kote madan Shabba timoun? Kot madan Shabba timoun? DJ Dance, DJ Dance, oh yeah. Gade yon bèl ti fi. Kounye a kiyès ki met bagay sa nan tèt ou la? Oh my God! Fanm sa wap di k lèd la. Oh bèl moun wi papa Pierre. Ou gon bèl fanm nan mon chéri. Bon sa pa renmen m ankò Fèm sezi wi ma sè fòm mouye kèm. Non ou avèg. Ma sè lè w kontan yon moun fò w wè si moun nan se moun ki ale avèw wi. Non l ale avèm papa Pierre. Li ale avèw. Wi. Fè djòlè cheri madanm ou bèl. DJ Dance. Jan w pale la pinga son frèt wal pran pou kale w non. Pase menw nan figiw. Men fanm nan! M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Si w gen kran, retire mekòp la. Si w gen kran, retire les la. Si w gen kran, retire lachiz la. Si w gen kran, retire filtè a. M anvi wè w san mekòp, san les, san lachiz, natirèl, pral gen rèl, men Pèp ayisyen nou pral kriye. A je w ki pòtre boutonyè moun fou a. Une menace a été détectée. Djòl ti fi a wa di Moso fwa mou yo bliye sou tab mab mache anba. Baba. A se gade mwen. Kologèt! E ki jan w fanm lèd? Waw. Fòk ou pase kèk chaplè wi. Sa m merite hein baby. Ou pa bèl fanm tou non. Fòk son mirak pou m fè pou ou wi. Sa m merite la menm. Une seule adresse à avoir en tête, Jedco. Mèsi. Nou gen avèk nou Bedjine ki ap fè pale de li. Kilè? Yon sèten moman. Men se vre sa w di a. M panse nou gen chans pou nou fè ti pale ansanm avèk li e ou menm tou gen kèk bagay ou pral aprann e petèt ke ou gendwa potko byen konnen oubyen ou potko konnen. Epi w pa ranje kò w pou w tande. Bedjine, se yon plezi pou ke nou gen w sou Storm TV, espesyalman Real Talk Magazine. Plezi w se li menm. Se yon plezi pou mwen tou pou m la. Lè w son zuzu, ou gon jan w konpòte w. M wè w ap souri, sa k fè sa k fè sa kè w kontan anpil? Wi, Bondye sou kè m. E fanatik yo pa sou kè w tou? Tout fanatik mwen sou kè m non pli. DJ Drama. Ou tande gwo franse ap voye, epi n ap ri l. Yon fason pou n dekouraje l. Kisa w panse? Ki kòmantè w ka fè de sa? Men si franse yo te bon, madanm avèk manmwazèl la pa ta ri. Tout moun gen defo pa yo, tout moun gen kalite pa yo non pli. Wi men ou menm sa w konprann nan gwo franse sa yo menm? Non mwen m pa konprann anyen. Gen de ti defo ke nou gen tou ki pap ka chanje d'un coup. Mwen m se moun ki gen lalimyè. Pa rapò avèk nivo siksè w ap fè jodi a, gen moun ki atribiye w avèk Rutshelle. Kisa w panse?